hello, hello, hello. Ah, bon, wè, maten an la, m pa sou pale, m pa anvi pale. Se vre, wi. M pa anvi pale, m pa anvi di anyen. Mwen gen lè m ap jis di nou hello, hello, hello. Bye. N a wè nan lòt videyo. Non, men se vre, wè gen de lè, pito w fè silans pou koute, pou obsève. Men pa gen lè w aprann konsa tou, non. Vle di ke moun ki pale toutan, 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 m mande kòman yo fè tou, wi, paske mwen menm, depi m kòmanse fè yon ti bout pale, apre, woy, se pou m retwouve m dans le silence. Sa se mwen te jan konsa. M p ap vin fè yon monolog sou tèt mwen la, non. Narcissiquement, non. Non, men yè swa, m al dòmi, m rete konsa. Epi, m gon sèl, on sèl, m pa konnen se sa l te ye, ki vini, la prose et les vers se mélangeaient. Hein? Il y a eu un flot. Un flot ou un flux de mots, MOTS, pour décrire nos maux, MAUX. Et c'était un peu de la poésie dont je n'aime pas vraiment le lyrique parce que en général, je n'aime pas vraiment décrire une situation qui est déjà, qui déjà saute aux yeux, hein, à moins que les yeux soient bandés au niveau de la conscience. Donc là, je veux un petit peu attiser les consciences, hein, attirer leur attention sur certains aspects de la réalité. Mais il semblerait que c'est Haïti le pays le plus catholique, hein. Parce que là où je suis là, il n'a pas l'air d'être vendredi saint. Tout le monde s'occupe de ses affaires comme à l'ordinaire. Bon, mezanmi, apa m tonbe m louvri yon kamera sou mwen la maten an la pou m ranse, hein, proférer des ranstay. M pa konn si se bon mo kreyòl la, ranstay. M pa konn mo franse a tou non plis non, lè pou di ranse. M ta renmen konnen ki kote, nan ki lang wi, ranse a soti. Ki rasin etimolojik du mot ranse. Bon, mezanmi, bon, bon, m gentan fè 3 minit an ransan. Kounya la, bon, m eseye degaje kèlke fristrasyon, hein. Sans me mettre en colère, sans me mettre en colère. Surtout pas de colère. Bon, sa k rive la, m ta pral pale de li, se reyalite de Wagner. M toujou di moun sa, Vag tankou son chamo. Bon, m poko janm al nan dezè a pou m monte chamo pou m ka efektivman konnen èske chamo se yon bèt ki vag. M pa konnen. Men definitivman, on dirait que nou sou anestezi jeneral e ki prèske tounen yon koma pwofon avèk un Glasgow vrèman trè ba. Score de Glasgow ke yo itilize pou mezire koma. Bon. Depi, m pa sonje depi ki lè, des pays étrangers, le blanc, disons le blanc, n ap konprann pi byen, le blanc, paske se, mwen si m ap di peyi etranje, li gen dwa, men lè m di le blanc, tout moun wè konotasyon an, sa l vle di, le blanc, le maître, le grand Manitou, voilà, qui s'occupe de nous, Le grand Manitou qui s'occupe de tout. Parce que nous, nous ne foutons rien du tout. Voilà. Wi, donk le grand Manitou ap eseye fè des tours de, kòman mwen ta dekri yo? Èske se des tours de comédie? Èske se des tours de magie? Èske se des tours de diversion? Sa k fè m p ap itilize mo sa yo, se paske an premye lye, se yon wont pou nou, pou nou nan peyi nou, kounye a pou se lòt peyi ki ap chèche e pwente du doigt pou nou koripsyon menm ki anndan peyi nou. Menm si moun sa yo, m pa inosante yo nan e survenu an koripsyon an ki jeneralize andedan peyi a. Se pa sa m vle fè la. M p ap inosante yo. Men kounye a mwen menm, m ap chèche responsabilize nou pa kont. Paske nous avons une responsabilité dans tout ce qui arrive. E se sa ke lè w ap ke mwen aprann nan etid m ap fè nan coaching, sa yo rele locus of control. Locus of control lan se entèpretasyon, se kòman ou entèprete sa ki rive w dan lavi. Locus of control la, li kapab internal oubyen external. Sa vle di ke moun ki genyen yon kontwòl locus entèn, sa vle di ke tout sa ki rive l, premye sa l fè, l al chèche ki pa ladan l ki sòti de li menm. Ok? Sa vle di ke li entèn, avan ke li jwenn yon eksplikasyon eksteryè. Moun ki genyen locus of control external, eksteryè, yo atribye tout sa k rive yo nèt, yo eksplike l kòmsi li eksteryè a yo menm. E yonn nan trè ke mwen reyalize lakay nou antanke sosyete, oubyen kiltirèlman, nous avons notre locus à l'extérieur. Ke se swa lè pou nou panse, pou nou pran de desizyon ki bon pou nou, nou mete l a leksteryè. Ke se swa pou nou sibi konsekans chwa yo, nou mete l, eksplike l a leksteryè. E tout sa k rive nou, se pa fòt nou, il y a une cause, mais qui est toujours extérieure à nous. Donk mwen menm, mwen te konn ap rele l une culture d'irresponsabilité jiskaske m vin kounye a la e gen mo teknik lan pou li, ki se locus de control nou ki kote li ye. Pa nou an tout à fait à l'extérieur. Parce que l'Haïtien n'est jamais responsable de rien. Rien du tout, du tout, du tout. Le pays va mal, c'est le blanc. E l al nan egzamen, li pa pase. Jeneralman, swa egzamen an te twò di, yo te ba li de kesyon ke yo pa te wè nan klas, oubyen pwofesè a pa renmen l. Bon, a lekstrèm menm, s on moun, s on malveyan. Sa vle di ke nan moun ki gen kwayans, moun ki gen kwayans o mal yo, swa s on moun ki pa vle wè l, oubyen se Satan. Ou konprann? Bon, toujou gen, e lè moun nan genyen kontwòl, locus kontwòl li ekstènal konsa, yonn nan derive de konpòteman, de atitid, de mindset ke li genyen, li toujou gen sa yo rele yon apwòch manikeyis, de tout, manikeyen, sorry, manikeyen de tout sa ki rive. Sa vle di ke, men apwòch la. Il y a toujours quelque chose, yon fòs byen, yon fòs mal, k ap aji pou li, men eksteryè a li menm, ou wè. Ou pral wè ke moun nan, tout sa ki mal nèt, Satan. Tout sa ki ta bon, Bondye. Men li menm, li pa gen anyen, anyen pou l wè. Okenn patisipasyon. Li tankou kòmsi se yon spektatè de sa propre, ok, du théâtre de sa vie. Voilà, un spectateur. Spéculeur, sa vle di ke k ap fè des spéculations sur sa propre vie, men ou pa santi ke anpil fwa se de moun ki gen yon responsabilite pou yo kapab al entènalize de bagay pou yo di waw, oubyen al fè sa yo rele yon sòt de entwospeksyon. Ok, m pran echèk sa la, ok, kounye a ban m analize echèk la. Èske se mwen menm ki pa te mete ase efò? Èske se mwen menm ki te tolere de bagay? Èske gen de sakrifis ke mwen te dwe fè m pa te fè? Èske m pa te mal abòde kesyon sa a tou senpleman? Èske m te genyen sistèm mwen t ap itilize an, èske li te apwopriye? Èske li te bon? E donk, tou sa, lè moun nan gen yon locus interne, w ap wè se konsa demach lan ye. Men moun mwen di w ki gen locus de contrôle li ki ekstèn nan, li pa responsab anyen. Donk, si nou pa analoji, si nou vle gade atitid, mindset, mantalite e jeneral ki travèse sosyete nou an, nous avons notre locus external. Sa vle di ke mwen lè m ap pale konsa, m pa vle di ke tout moun, 100% moun konsa non. Kòm mwen toujou di l, lè ke yon bagay rive a 80%, defwa li tounen yon fè sosyal oubyen yon fè kiltirèl, paske se yon trè ke ou obsève anpil e nan divès aspè de vi ayisyen an kiltirèlman. Ou pral wè ke moun nan pa responsab avni li. Yo te mete l lekòl, li pa te vle aprann, li pa te vle rete lekòl, li pa fè de sakrifis ke sa mande pou li rete lekòl. Bon, mwen menm byen ke m di nou m pa renmen pale de mwen, men m ap gade de sakrifis ke m fè nan vi m. M sonje mwen mal marye pandan ke m nan twazyèm ane fakilte de medsin, contre le gré de ma famille. Èske nou konnen ke yon lè m tèlman ap gen pwoblèm apre maryaj sa a, m gen pwoblèm tout jan nèt. M te al viv avèk kouzin mwen Fontamara 43. M ap fè Fontamara a fakilte de medsin. M ap mache a pye, men gwosè vant mwen. Mwen ansent. Parce que je tenais à être graduée avec ma promotion. Paske m te vle bay tèt mwen yon direksyon. Donk, se nan sans sa, sa vle di ke si m pa te deside fè tout sakrifis sa yo, si mwen t ap gade, bon, m ansent, bagay, sa pa fè anyen, bagay sesi, si mwen wè se lòt. Bon, m pa mande pou tout moun tankou m. Ou konprann? Men se jis pou ilistre sa ke m vle di an. E ke lè ke ou pran yon echèk, lè ke w ap viv yon sitiyasyon, fò w gade tout aspè sa yo. Nan ki sans ke m responsab de sa k ap rive an? Nou toujou di konsa ke, oh, se blan ki mete Ayiti nan sa l ye a. Mwen menm, mwen di nou, blan patisipe ladan l, men Ayisyen an responsab. Premyèman, gade pou nou wè kòman sosyete nou an li menm pou tèt pa l, c'est une société ki pouri de la tête aux pieds. Premyèman, depi nan konsepsyon ayisyen de sa k rele entelijan, li deja twiste. Paske pou Ayisyen an, entelijan vle di se yon moun ki ka itilize de trik, de trik, ou konprann, pou l kapab pase sou yon lòt moun. Depi moun nan fè yon bagay ki pèmèt li genyen yon gen ladan li, kèlkeswa sa l fè a, kèlkeswa jan l fè l lan, Ayisyen an di w ke moun nan entelijan. E yon moun ki onèt e ki chwazi pa fè de bagay an rezon de konsyans li, de konviksyon pèsonèl li, bagay konsa, yo di misye egare. Èske l panse ke se li menm ki pral chanje peyi a? Sa vle di ke nou deja aksepte ke peyi nou mèt rete konsa. Pinga pyès moun vin chanje l. Paske se sa sa vle di. Lè w di konsa ke èske w panse ke se ou menm ki pral vin ranje peyi a, peyi a se konsa li ye. Sa vle di ke pa gen okenn kòmsi elan, wè, pa gen okenn elan pou ki pèmèt ke gen yon chanjman ki fèt. Dezyèm bagay, nou toleran anvè moun. Bon, nou pa menm konnen ki sa ki malvèsasyon, ki sa ki koripsyon vrèman. Paske nou gen yon pwovèb ki di degaje pa peche. Sa vle di ke tout sa yon moun ap fè, se degaje l ap degaje l. E sesi nan tou lè nivo. Se sa ki fè ke ti bandi nou yo, nou te konn di ke se mete yo mete zam nan nan men yo, sa vle di ke zam, bandi an pa gen okenn responsabilite, li pa gen okenn, nou pa kòmsi menm ou mete yo fas a okenn sa y ap fè, ok? Donk, yo pa responsab, piske se yon moun ki mete zam nan nan men yo. Se kòmsi yo vini, yo mete zam nan zòrèy yo, epi yo di men zam sa ou menm pou al mache tout touye moun. Non. Nou pa ka wè l konsa, nou pa ka pran l konsa. Moun nan, ebyen se sa ki vin fè ke lè moun nan vini nan administrasyon piblik, li vin o timon dèzafè andedan peyi an, nou pa gen okenn sousi pou nou chèche konnen kisa moun sa ap regle, kòman l ap jere fon piblik yo, denye piblik yo, nou pa care. Sa k rele yon moun ki pa care, ki careless, ki neglijan, ki, kòman mwen ta di sa, ki endolan, ki tout bagay. Kounye a, pou m retounen nan premye premis mwen an, nan premis mwen te kòmanse an, ok, Leblanc ap eseye pran de sanksyon. E nou menm, ki reyaksyon nou an retou? Non sèlman sa yo pa sisite okenn deba dan la sosyete pou ki kòmsi ta va reveye lè konsyans, pou nou ta va kounye a la konnen kòman ke sosyete a pral mete baliz pou nou pa gen moun sa yo ankò pou nou vin mete nan tèt peyi an, pou yo kapab fè koripsyon sa yo. Nou pa janm menm gen sousi pou nou ta konnen nan ki mezi akizasyon yo vrè, pou nou menm omwen, menm lè nou yon peyi pran sanksyon kont yon moun, ebyen kounye a nou menm antanke peyi, pou nou ta va al kòmanse ouvri ankèt pa nou, mete moun nan de kote jiskaske nou ta etabli lè fè pou nou clear non moun nan, non. Yo pran sanksyon kont yon moun, tout ce que la personne a à faire pour vous dissuader, ça veut dire que il va au tribunal, au tribunal communal, oui, qui sont les médias. Le plus souvent traditionnels, hein. Sa nou rele medya tradisyonèl yo. Depi moun nan ale, li pase nan les émissions prisées, voilà, epi li bay point de vue li, epi tout est réglé, tout rentre dans l'ordre, la personne circule librement, continue à vaquer à ses occupations obscures, et personne n'en a cure. Voilà, on n'en a cure. E, pa egzanp, bon, skandal terib, kote ke yo mete yon legliz, tout yon legliz avèk dirijan legliz sur la sellette nan zafè trafik d'armes et de munitions. Bagay la te soulve deja depi lane dènyè an ete. Kounye a la, dènyèman menm bagay la vin pi rèd. Men bon, mwen menm, m pa janm wè yon pòs fèt sou sa. Pandansetan, si se te radòt, di sesi sela, bang bang, bagay zen, bagay lòbèy, ki pa pral chanje lavi nou nan anyen, ou t ap wè la toile serait enflammée. Yo akize tout kalite moun dan de bagay grav e ki ap wonje sosyete an. Menm si depi yo te akize moun nan, nou ta dwe kounye a la an branl pou nou etabli laverite, pou nou konnen. Men an lagan, nou gentan plis ta menm vle diskilpe moun nan. Nou menm ta menm vle kòmsi lave moun nan. Nou akeyi bagay sa yo avèk yon endiferans etranj. Vrèman, une étrange indifférence qui ne peut me laisser dans l'indifférence, moi. Paske, come on. Se vre ke akizasyon pa vle di ke moun nan bagay, men omwen pran des mesures pou nou etabli les faits. Pendant ce temps, rien n'est fait. Quelques arrestations, oubyen m pa konnen yonn ou de, le maillon faible, yo pran li, epi apre sa, tout rès bagay lan, li rete la. Sa vle di ke krim pa mobilize nou. Patisipasyon, ou di mwens akizasyon nan trafik dwòg, trafik zam, lyen avèk bandi, sa pa di nou anyen. Se pa sa ki stimile nou. Se kòmsi, èske gon fè an sosyoloji, wè ki di w ke lè yo bezwen fè sa yo rele engineering, social engineering, sa vle di ke yo bezwen fè w vin aksepte yon bagay, yo fè l, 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 yo tèlman vin fè l ke kounye a la, li, ou wè li vin pa sisite anyen ankò, li tounen fè divè, li tounen fè sosyal, men ki pa vrèman kreye okenn spark o nivo konsyans kolektiv la. Donk, èske se nan sa nou ye? Èske nou rive nan faz sa a ke kounye a la anyen pa di nou anyen? Men pou jan m te wè nou te mobilize depi nan Petro Challenger, answit nou te tounen, wi, Petro, yes, nou wè Petro Challenger nan mande kòb Petro Caribe, apre nou te fè tout lòt bagay yo. M pa wè, tout enèji yo, yo sanble sous enèji yo epwize, hein? Les 1000 gourdes, les promesses, sa ki respekte, sa ki pa respekte kounye a la, èske se yo menm ki epwize, ki fè ke il y a cette indifférence, une si étrange indifférence. Mezanmi, bon, m al fè opwen, mwen m vin fè yon dokimantè de 23 minit la. Epi mwen te fè yon ti tan ap ranse tou, men sa ki te pi enpòtan m te bezwen fè konprann nan, se sa k rele locus de contrôle interne et locus de contrôle externe. Kote ke nou menm, fò nou chèche yon ti jan entènalize locus nou, pou nou wè nan ki degre ke nou tolere, nou alimante, nou menm pwovoke, nou patisipe nan tout deblozay, gagòt, malonètete ki ap rive andedan peyi a. E qu'on le veuille ou non, yon peyi, m wè kote ke tout resous yo, kote ke la meilleure source d'enrichissement, c'est avoir accès aux ressources du pays, ou pa ka genyen yon sosyete k ap pwodui des services dans le bien, pour le bien-être de la collectivité. E mwen menm, yonn nan kote m vin wè ke vrèman c'est dans l'âme ke nou gen yon pwoblèm avèk la corruption, nan zafè fè paspò. Bon, kòman w konprann pou nan yon peyi leta fikse yon pri paspò, wè pandan se tan moun peye 100 fwa la valeur pou genyen menm sèvis sa a nan men menm leta a? Bon, mezanmi wo, w pito m al fè opwen, tande. M ale.